yon pèsonalite ke m pral fè la. M pral site non yon pèsonaj. E m pral mande nou pou ke nou priye pou Pastè Amel Lafleur. M vin konprann yon bagay, m gwo timoun, m reflechi. Chris Promo e ou l ye. Franchman, pwovèb kreyòl la di konsa ke se sou mango mi yo fè kisa? Paske trè souvan mango vèt la konn si. Trè souvan yo, li poko rèk. Men mango mi, donk tout moun bezwen l. Men byeneme, gen anpil moun ki ekri m, ki mande m si m pa wè kisa k ap pase sou nèt lan. M tèlman gen bagay serye ke m ap regle, m pa pote atansyon avèk yon seri de bagay. Men lòske m wè se konfrè mwen pastè Amel Lafleur, yon ansyen papa donk ki pase a la prezantasyon donk nan mond lan, sitou nan sektè evanjelik lan, donk m di fòk ke mwen fon ti kout dèy e fon ti tande osi e pote yon analiz. Men byeneme, m wè tèlman gen moun k ap joure pastè Amel Lafleur, m sezi wè sa pou Ayisyen. Ayisyen anpil nan nou, nou lwen anpil. Nou trè ba e nou malonèt. Kisa l ye? Y ap joure pastè Amel Lafleur, pou ki rezon? Paske pastè Amel Lafleur gen pitit fi l k al marye avèk yon patenè san pitit fi an pa di pastè Amel sa, li pa di manman l sa osi. Chris Promo e ou l ye. Kounye a, lè pastè Amel aprann bagay la, gad moun ki bò kote w la, di l e te ou, kisa w t ap fè w menm etanke manman, etanke papa? Ok, kounye a w ta aprann pitit w, ou fin pase mizè avè l, l al marye avèk yon moun san ke l pa di w, ki reyaksyon w menm? Li t ap vrèman di pou mwen. Donk, nòmalman, m pa konn kòman m t ap reyaji nan moman sa a, men m t ap vrèman, sa t ap fè m mal anpil. Ok. Ok. Pastè Manassé, hein? Ou di yon bagay la, kisa w di? Bon, nòmalman, li pa dous. Men mwen menm, kòm m te kapab di ansyèn tou nan mond evanjelik la, e pastè a te dwe jere sa anndan fanmi l. Kòmsi li te dwe fè yon reyinyon, rele yo, paske li deja ekspoze deja nan mond evanjelik la, e lè l te ekspoze a, se avèk jèn fi lan l te ekspoze. Kounye a, plis ke sektè payen an, sektè ki pa gen Sentespri, ki pa gen maîtrise de soi, ki pa gen pasyans, tanperans, lanmou an, te deja ap kalomnye l, kounye a li te dwe pare parapli l pou l repare sa k fèt la anndan l, pa t dwe kite sa ebwite. Se konsa pou sa te fèt. Men, mwen m gen de pitit fi tou pastè, bon, m pa menm di m pa t ap kontan, yo pa t ap kapab. Franchman, franchman. Donk, mes bien-aimés, mwen gen de mesaj ke m ap voye aswè a. M ap voye mesaj pou Deti, Deti, donk ki se pitit fi pastè Amel Lafleur, e m ap voye yon mesaj bay mesye ke l marye avè l la. E m ap voye yon mesaj osi bay moun donk ki pran do pastè Amel Lafleur kòmsi pou yo chire l, pou yo savonnen l, pou yo di tout sa yo vle. Chris Promo e ou l ye. Ameriken an gon mo l toujou itilize ki se privacy. Donk bagay prive moun, si l pa envite w ladan l, ou pa dwe foure bouch ou ladan l. Men Ayisyen, anpil nan nou, bagay moun pa regade n, nou foure bouch an nou ladan l. Si bagay pastè a se li l regade, li fache kont pitit li ki fè yon bagay mal, m pa wè pou ki rezon moun gen tap di konsa l pa pastè, li pa konvèti, w ap trete homme de Dieu a kòm sanzave, kòm vakabon, kòmsi ou vle fin avè l pandan ke li di yon bagay ki jis. Kounye a la, m pral moutre w ki danje k gen nan sa. Pou demwazèl lan, li gen dwa pa konprann sa l fè a. Men m pral pale avèk nou, nou chak ki la etanke jèn fi, jèn gason. Depi nou wè papa nou, manman nou pa dakò yon relasyon, nou foure kò n ladan l, li mèt kòmanse byen, l ap kraze, l ap fini mal. Sa se bagay ke m viv. Mwen viv sa e m reviv li, m viv li, m viv li. Depi w wè manman w, papa w te di w pa rantre la, menm si w wè vi a kòmanse byen, ou mèt ret tann. Ou mèt ret tann. Mwen di Deti, tout moun li wè k ap bat bwavo pou li yo, pa okipe yo, pa gen youn ki renmen l. Tout se trèt. Pi devan, y ap kanpe nan yon kafou, y ap di yo te wè sa pou ou, paske yo pa renmen w vre. Ann al gade selon Labib, kòman sa ye pou timoun yo anvè papa yo, manman yo. Ouvri Bib ou, ann ale. Chris Promo e ou l ye. Depi w wè papa w te di w non l pa dakò yon bagay, ou pa t dwe foure kò w la. E patenè a tou, depi w te tande ke papa fi a te di w konsa ke l pa bezwen w, pa foure kò w la. Ou pa jwenn afeksyon bò papa, ou pa jwenn afeksyon sou bò manman w al foure kò w. Lache pye w monchè, an ou foure kò w vre. An ou kite moun ap bat bwavo pou kòmsi se yon bon bagay, je w ap klè. Ann al gade pou nou, ann gade pou nou. Ann al gade pou nou wè. Pou vi ke papa a te di non l pa dakò, donk demwazèl la te dwe sispann. E mesye a tou l te dwe sispann kraze sa, kite sa. Kraze sa, kite sa. Ann al gade nan Efezyen 6, le vèsè premye. Depi lè w te timoun lekòl, ti piti, ou konprann, ou te lekòl, nan kindergarten, donk, matmwazèl oubyen pwofesè ki t ap travay avè w la, donk, li te aprann ou vèsè sa a. Ann al gade pou nou wè. Efezyen 6, vèsè premye. Kisa w wè? Hein? Kote moun ki gen Bib kreyòl yo? Bib kreyòl, Bib kreyòl, Bib kreyòl. Timoun, se devwa nou, tankou moun ki kwè nan Senyè a, pou n obeyi papa nou ak kisa? Ak manman nou, paske se yon bagay ki dwat devan Bondye. Kisa Bondye di timoun yo? Se pou nou obeyi manman nou avèk papa nou. Èske Bondye mande pou n dezobeyi manman nou? Hein? Èske Bondye mande pou l dezobeyi papa w? Si papa w pale w, sa w dwe fè? Hein? Si w pa obeyi? Si w pa obeyi? Ann ale. Kolosyen 3, le vèsè 20. Ann ale, chèche pou mwen, chèche pou mwen, ann ale. Kolosyen 3 vèsè 20. Ann ale. On moun ki li kreyòl vin jwenn mwen. Kolosyen 3 vèsè 20. Kot, oh, apa tout moun chita? Si nou vin li kreyòl la ban mwen epi nou chita. Kolosyen 3 vèsè 20, kisa w wè l di? Pastè Egalite pa gen bib ban mwen mesye ban mwen bon lòt moun ban mwen ban m bib kreyòl la. Gad chita bòk je sa menm i kale yo di l vin li. L ap kale bòk je l avè m. Chris Promo, e ou l ye? Non, men kreyòl. Vin li, vin li kreyòl la pou mwen. Jèn fi yo, jèn gason yo, ouvri zòrèy nou pou n tande. Gen moun la ki pa t tande manman a papa yo, yo te kouri al foure kò yo. Sa y ap pran la a, se pou yo ta vin temwanye pou yo ta di w wi sa y ap pran la a. Gen ki gentan mouri. Gen tou k ap soufri, ki pa janm anpè. Ann ale. Kolosyen 3, vèsè 20. Vèsè 20. Kreyòl li ye. Nou menm timoun. Jèn yo, ann ale. Nou menm timoun. Se devwa nou pou nou obeyi manman nou ak papa nou nan tout bagay. Kisa pou n fè? Se devwa nou pou nou obeyi manman nou ak papa nou nan kisa? Èske nan sèl bagay oubyen nan tout bagay? Depi papa w di w non, sa w dwe fè? Se sa ki fè Bondye plezi. Èske n tande? De ti. Ou tande sa k fè Bondye plezi? Se lè papa w te di w konsa ke chwa sa w fè a l pa dakò l, kraze l. Ou te dwe sispann. Kounye a la ou asèpte ke y ap avili papa w nan tout mond lan. Moun ki pa t menm leve nan yon fanmi, ki te leve avèk matant, avèk tonton, ki pa t resevwa yon edikasyon familyal. Jodi a y ap trete papa w sanzave, vakabon. Pandan ke w ka santi w alèz paske w marye avèk nèg sa a. Ou p ap alèz. Ou p ap janm alèz, ou p ap janm anpè. Paske depi konsyans ou pa anpè avèk papa w, avèk manman w, ou pa gen dwa janm anpè sou latè. W ap gentan konnen. Ou mèt kouche avèk nèg la nan do w, ou mèt wè moun ap fè kòmantè sou rezo sosyo, ap di w byen fè, pa okipe w, pi devan yo pral ri w ankò. Paske sa p ap fini byen. Ou tande? Lè w obeyi manman w avèk papa w, se sa ki fè Bondye plezi. Kolosyen 3 vèsè 20. Ban m yon lòt ankò. Pwovèb 6 vèsè 20. Ouvri Bib ou nan Pwovèb 6 vèsè 20. Sa e pa jounalis k ap pale la, sa se Bib k ap pale la. Se pawòl Bondye k ap pale la. Se pa yon moun k ap rakonte istwa k ap pale la. Pwovèb 6 vèsè 20. Kisa w wè nan Pwovèb 6 vèsè 20? Pwovèb chapitre 6 le vèsè 20. Kisa w wè? Pitit mwen. Pitit mwen. Toujou fè sa papa ou di ou fè. Pitit mwen, toujou fè sa papa ou di ou fè. Pa janm bliye sa manman ou te montre ou. Pa janm bliye sa manman ou te montre ou. Èske w tande sa? Jèn yo, m ta renmen nou di, M ap obeyi. Ou poko fini monchè, vini monchè. Gen bagay ki dwòl la ou pral wè la wi. Gen bagay ki pi dwòl ou pral wè la wi. Vèsè 21. Kenbe pawòl yo nan kè ou. Tout sa manman w ak papa w di w kisa pou fè, kenbe l ki bò? Nan kè w. Pa janm bliye yo. Pa janm bliye yo. Mete yo nan, mete yo nan kou w tankou yon kolye. Sa vle di, lò, si, si, si m pa gen kolye, gen, gen, gen sa k tou k rele chèn, donk ou renmen l, donk kite l la. Chak fwa ou manyen l, chak fwa ou gade l, donk wa konnen kisa k nan kou l la, wa konnen kisa l ye. Ann ale. Vèsè 22 a bon tou wi. Vèsè 22 a. Pawòl sa yo va montre ou bon chemen nan tout sa w ap fè. Pawòl, lè w obeyi manman w ak papa w, pawòl sa yo va mete w nan bon chemen, va kondwi w nan bon chemen e va fè w reyisi nan tout sans. Y ap pwoteje w lè w ap dòmi lannuit. Ou tande lè w obeyi manman w ak papa w, kisa l ap fè pou ou? L ap pwoteje w pandan w ap dòmi lannuit. Y a ba ou konsèy lè je ou klè. Je w ap klè. N ale. N ale. Gen nan, gen, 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 gen nan nou, depi nou pantan sou on nèg, donk, nou près, nou prèt pou nou ta bay manman nou, papa nou pwazon pou li. Ò, gen nan nou tou, nou pa vle di moun sa n ap pran, men an verite, gen nan nou, gen nan nou ki fè plizyè tantativ pou nou bwè pwazon. Gade, talè, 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 talè. Pwovèb 23, vèsè 22. Pwovèb 23, vèsè 22. Tande wi, Pwovèb 23, vèsè 22. Vèsè 22. Pitit mwen, koute papa ou ki fè ou. Pitit mwen, koute papa ou ki fè ou. Pa meprize manman ou lè li fin granmoun. Pa meprize manman ou lè l fin granmoun. Ou a gen, gen nan yo la, yo wont di moun mesye sa se papa l wi. Gen nan yo ki wont di moun madanm sa se manman m. Paske l rantre nan granmoun, figi l plise. Yo vin nan kay la avèk nèg la, yo pa ka di nèg sa se manman m. L ap al pete anba bastinga l anba kout pat ou. Pete anba ke w avèk kout pat ou. Gade, tann mwen. M rive, tou dènyeman, m rive lòt bò a. Gon demwazèl k ap prezante m papa l. Ou konn sa l di m? Li di, pastè, mesye bouch fobo sa e li k papa m wi. Kounye a, sitwayen an wont. Li di, a, ou pa kab di papa w bouch fobo, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, ou pa dwe fè sa non. W ap di papa w bouch fobo. M di, a, ou konnen, pa okipe l, sitwayen, timoun, ou konprann, l ap fè bagay rizib. Men, ou pa gen dwa di sa. W ap minimize papa w devan m, ou di pa, men, mesye sa, bouch fobo a, e li k papa m, bouch fobo a. Sa vle di ou menm tou, bouch ou p ap fobo tou? Non, w ap rete jèn tout tan. Chris Promo e ou l ye. Talè, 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 pou talè, talè non monchè. Talè monchè. Talè monchè. Efezyen 6 vèsè 2 a 3. Ann al gade pou nou wè. Efezyen 6 vèsè 2 a 3. Efezyen 6 vèsè 2 a 3. Efezyen 6 vèsè 2, 3. Ou wè sa l di? Honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec une promesse. Afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Ah! Timoun yo, se pou nou onore manman nou ak papa nou. Sa se yon pwomès ki absoli. Ou pa ka ni retire, ni mete. Lè w onore manman w ak papa w, l ap fè w viv lontan sou tè a. Ou wè? Ou wè l? Sa w wè l di? E sa? Wi. Kontèks la di devwa timoun, manman ak papa. Si n kòmanse nan vèsè premye a. Pa, ban m vèsè 2. Vèsè 2. 3. Li di, respekte manman ou ak, respekte papa ou ak manman ou. Sa se premye kòmandman ki gen yon pwomès dèyè l. Pou nou ka viv lontan ak kè kontan sou latè. Bon, tande. Ou pa gade jodi a, ou pa wè annik jèn yo k ap al anba tè? Nou genlè pa viv sa m ap di a. Majorite moun ki pral nan simetyè annik jenn fanm, jenn gason. Ou pa sa gon madichon dèyè l? On seri de granmoun yo bezwen mouri, yo pa ka mouri. Bon mwen menm, m rive on kote m wè gon granmoun ki prèske gen 100 tan. M wè yo mete l nan, m wè yo mennen l lopital. Granmoun nan pa konn anyen. Mwen menm, mwen m di mwen menm, bon mesye, bon sa a, yo te mèt te kite l lakay ay pou l ale, sa l ap fè? Bon, on granmoun prèske gen 100 tan, sa w ap regle sou latè? Anmède zòrèy moun. Oh, ou gen 100 tan, e kounye a epi ou regrèt toujou? Non? Non, ou gen 100 tan, ou pa bezwen nan fèmen nan lopital ankò, ou mèt di, kite m kouche la pou m ale, ou mèt ale. Bye bye. E pou w ale. Ou mèt ale. 100 tan ou genyen, bay latè zòrèy. Ah, ap fè. Ap fè la toujou. Dènye vèsè ke n ap li a, pou n tèmine. Detewonòm 5, vèsè 16. Ou tande, lè w respekte manman w ak papa w, lavi w ap pwolonje sou latè, w ap viv lontan. De ti, pa okipe pyès moun sou rezo a k ap di w byenfè. Rayi yo rayi w. E ou wè madichon pastè Amel Lafleur ba ou a? M pa konn kilè Bondye ap rele pastè Amel Lafleur. Men si ou kite pastè Amel Lafleur Bondye rele l, ou pa gentan mande l padon, ou pa gentan rekonsilye avè l, de ti ou pran. Ou pran. Bon, ou tande pastè a di konsa ke lè y ap bwè yon dlo yo di a se pou dlo a trangle yo pou l tchwe yo. An, sa l di a, yon bagay senp li di? An nou jwe avèk sa l di a? An nou jwe avè l? De ti, al jwenn papa w a manman w, al rekonsilye avè l. Chris Promo e ou l ye. Si reyèlman vre w se sèvant Bondye, w se sèvitè Bondye, tout moun ou wè k ap ba w vye konsèy, k ap joure papa w pou ou yo, se ou yo rayi. Yo pa renmen w, yo pa vle wè w. Yo livre w bay dyab. Paske pa gen benediksyon pou yon pitit ki derespekte manman l ak papa l, ki pa obeyi avèk manman l avèk papa l. Kisa w wè? Nan Detewonòm 5 vèsè 16. Respekte manman nou ak papa nou jan Senyè a, Bondye nou an, te pase lòd la. Respekte manman nou ak papa nou jan Senyè a te pase lòd la. Pou nou ka viv lontan ak kè kontan nan peyi Senyè a, Ou pa tande? Bondye nou an te ban nou. Ou pa tande? Timoun ki gen madichon k ap joure manman w, k ap joure papa w, w ap mouri bonè. Lavi w ap fini mal. Pou w ka viv lontan, sa pou w fè? Respekte manman w ak kiyès? Pou w ka viv lontan, sa pou w fè, jenn fanm, jenn gason? Respekte manman nou ak. Gade m redi n sa ankò. Depi w wè se manman w ak papa w ki ba w madichon, pa gon doktè o monn ki ka geri w. Depi w wè se manman w ak papa w ou kite mete bouch sou ou. M te byen di w tou dènyeman wi. Ou wè tou dènyeman, tou dènyeman Sentespri de Dye fè m ap preche mesaj sa a. M ap evite jèn yo de tout yon seri de deriv k ap pase nan fwaye manman ak papa, jan ke jèn yo ap derespekte manman yo ak papa yo. Sa poko menm gen yon mwa non, m t ap di sa la a. Jodi a w wè rezo a kraze. E ou konn sa k fè m pi mal? M gade m wè yon seri de moun, donk ki pa t menm resevwa yon edikasyon familyal k ap ankouraje demwazèl la nan sa l fè a. Y ap bat bwavo pou li. Y ap di, se pa granmoun li ye, li gen 18 an, li gen 20 an. Se yon seri de moun ki pa t leve nan pye manman, nan pye papa. Yo pa gen yon edikasyon familyal. Yo pa t gen yon manman k ap veye sou yo, yo pa t gen yon papa k ap veye sou yo. Genyen se nan lari yo te grandi. A yo te sove kite lakay papa yo tou granmoun. Ou mèt wè y ap mache yo madichonnen, yo gen madichon dèyè yo. Ou pa ka swiv yo. Pa ka swiv yo. Pou w ka viv lontan, tande manman w, tande papa w. Mwen di w sa ankò ma chérie, depi w pral marye avèk yon nèg, ou wè papa w di l pa renmen nèg sa, ou mèt mete l atè. Depi w pral marye avèk yon fanm, papa w di w pitit mwen, m pa vle sa pou ou, pa rantre ladan l. Pa ale ou pral soufri. Kounye a pou misye, kounye a la, li kouche devan madanm a li, l ap pran van, li konnen l alèz. Ou pa alèz, nèg anm. Pastè Amel Lafleur, se yon homme de Dieu, wi. Yon ansyen li ye, wi. E pa nenpòt moun, non. Se pa nenpòt moun, non. Se yon ansyen sèvitè Bondye, wi, k ap travay lontan. E ou wè k rive nan laj sa kote l rive la, wi. Se yon moun ki eksperimante, se yon moun ki viv Bondye, se yon moun ki An de ti ou kite papa w met bouch sou ou pou yon nèg. Voye mesaj la bay Deti pou mwen, di Deti kouri tounen al rekonsilye avèk papa l, avèk manman l. Kòm ou gentan marye, m pa gen anyen m ka di w ankò. Men al jwenn papa w, al rekonsilye avè l, fè yon jan pou w admire l, pou l ka beni maryaj ou, pou l priye pou ou, pou l defèt sa l di sou vi w la. Apre sa, depi l ale la, ou pral konn tout move jou k genyen sou latè. Ou pral kòmanse triye grenn sab bò lanmè pou w fè yon gode. E w ap triye, lè w ap triye grenn sab bò lanmè pou w fè yon gode, papa. M pa konn konbyen ane w ap pran, non. Lè se papa w ki modi w, monchè, ou anba kou. Kote jèn yo, leve men nou anlè konsa. M ta renmen w deklare pawòl sa, Senyè, pa kite m renmen yon zanmi ke papa m. Pa kite m renmen yon zanmi ke manman m. Fè m renmen manman m, fè m renmen papa m. Paske w di si m renmen manman m ak papa m, m ap viv lontan. Jou m yo ap beni sou tè a. E klè? M fini. M fini. Genyen la k pa t tande manman yo a papa yo. Yo marye jodi, apre kèlke jou, fwaye kraze, fwaye depatcha, anyen pa mache. Genyen la k ap moute mòn osekou 5 fwa pa jou. Manman w te di w non, papa w te di w non. Genyen k ap fè vèy de nwi pa fòs, genyen k ap jene pa fòs, k ap kriye, yo jwenn manje yo pa ka manje. Manje pa gou, manje pa ka desann. Manje a rive la, men l pa ka desann nan lestomak la. Ay, nèg sa manman w te di w l pa vle a, papa w te di l pa vle a, li tounen yon baton pini pou l depatcha w. Kale bòk je nou gade m. Fè, kale bòk je nou. Kale bòk je nou. Gen nan nou, nou ènmi avèk manman nou nan kay la poutèt nèg la. Poutèt mennaj la. Poutèt mennaj la. Nou ènmi avèk frè nou, avèk sè nou poutèt mennaj la, poutèt nèg sa. Nou pa manje nan kay la poutèt nèg la. Alon lanmou! Alon lanmou! Alon lanmou! Men, pi devan, sa ka fini trè mal. Pi devan, sa ka fini trè mal. On twazyèm fwa, pi devan, sa ka fini trè mal. Nèg sa. Benediksyon an kantite sou lavi nou menm ki te tande mesaj sa. Benediksyon anvayi lavi w, ou menm ki pran konsyans, ki te konnen ke w te mal viv avèk manman w, papa w, e kounye a ou pral fè yon de pa tou nèf pou aprann onore manman w, onore papa w. Aprann penyen tèt manman w, aprann pale avèk manman w, aprann di manman m renmen w, aprann di papi m renmen w, ba l love la, ba l love la, ba l love la, ba l love la. Bondye beni nou wi. Bondye beni nou. Bondye beni nou. M mande pou Pastè Robert. Donk, vini, pas. Vin jwenn mwen, pas. Pandan ke lòm.